Voye je, y ap gade la, li gen yon bò li, e li poko ka fè anyen avèk. Men nou kwè pa gen anyen Bondye li pa ka. Konbyen moun ki kwè sa? Konbyen moun ki kwè sa? E se yon batay li ye, yon konba rete yon konba. Men epe nou deja nan men nou, n ap fè kisa? Legliz la, n ap fè kisa? O non de Jezi. E nou p ap pè antre nan batay la, malgre nou t al lakay yo, yo te jis tann si nou pou yo vini la. Mwen menm avèk frè Nathan, nou gentan al lakay yo deja, n al priye avèk yo. Kidonk maten an, yo pran yon Uber pou te kapab mennen yo la maten an. Nou konnen se yon bèl ti gason. E malgre sa, advèsè a, li vle fini avèk li. Men nou di nan non Jezi, sa va pa pase. Kidonk se fanmi sa ki te konvèti, n ap mande madanm nan tout mari a, pou yo kapab leve pou legliz la wè yo. Epi pandan nou pral prezante yo tout yo. Alò, jan nou wè, nou gentan tou ap sot nan je la. Sa se yon dezyèm pou Pè Milo. Ou mèt chita, ou mèt chita. Se yon dezyèm pou Pè Milo. E m sonje nan batay pou Pè Milo a, anvan w pale avè l, dlo fè pou, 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 pou. Bondye te mete yo deyò. Alò, se madanm nan gen plis fòs pase l, n ap prete mikwo avèk madanm nan, e li va di nou kòman sa ye. Malgre yo ba yo teyat, men yo toujou ba yo randevou nan lòt lopital, tout jounen ap mache nan lopital. Men pa gen anyen ki enposib pou Bondye. N ap mande madanm nan, li kapab pale, di kòman sa ye a la gras de Dye. Aprè sa. Legliz, Jezi beni nou. E lè m di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Pa gen tankou Senyè. Pa gen tankou Senyè. Se Bondye m nan k Bondye, se Bondye m nan k ap toujou Bondye. Maten an, mwen salye legliz nan non Seyè a. Mwen di Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen e pou sa l ap kontinye fè pou mwen nan lavi. Paske mwen te nan eta, mwen pa t wè pèsòn ki te ka mete m deyò, men sèlman m te gen konfyans nan Bondye, m te di, Bondye, pitit mwen an p ap mouri. Tout moun ap kriye, mwen m di mwen p ap kriye, si Bondye pran l, se volonte l, paske Bondye ki ban mwen, mwen m pa t ap ka fè pitit sa. Soufrans lan te di pou mwen, men Bondye te avè m, Bondye te voye de bèje ki te di y ap ede m konbat nan batay la, e yo ede m vre. Mwen di yo mèsi, Bondye mèsi an premye, yo menm mèsi an dezyèm. M pa gen lajan milyon maten an pou m ta fè Bondye kado e pou m ta fè yo kado, men m kwè Bondye m nan di yo rès la pou mwen. Mwen di pastè mèsi, mèsi ankò. E m ap mande nou pou nou ede m kontinye priye, e pa t konsa l te ye jan l ye a. Men Bondye kòmanse fè l, men l ap fè l ankò. Chak jou mwen gen sita lopital, mwen gen randevou m al medsen, men sèl sa m di Bondye, mwen kwè m pa pral medsen chak mwa, Bondye ap ranpli tout san yo. E Bondye ap fè bò a leve. Mwen m gen espwa pitit gason pa m Bondye ban mwen an l ap leve kanpe sou de pye l. M ap mande nou pou nou ede m priye, ede pastè m priye pou mwen. Pastè sa e pa pastè non, papa Bondye te voye pou mwen an. Ede l priye, m di l mèsi tou nan non Seyè a e m di legliz mèsi. Ke gras Bondye kouvri nou, gras Bondye beni nou. Mèsi. E ou pa wè l ap di anyen, Jèn Anje? Jèn Anje, ou pa di anyen? Ou wè l ap di anyen? Li pa kapab. Alò, se konsa, e nou kapab tout bagay a de wè manje. Paske sa fanm nan wè k ap pale la, paske l gen anpil kouraj. Lè nou rive lopital la, m kapab di w, gon espri dede ki kenbe sèvant la an otaj. Malgre n ap priye avèk ti pitit la, demon an kenbe li e l di l p ap lage l paske se depi nan vant li avèk li. Se pa yon ti batay ki piti. Ou konn sa m renmen nan Bondye? Lè n ap batay avèk yo lopital la, doktè yo nèk yo parèt nan pòt la, yo gade epi pa gon doktè k antre. Mwen ak pastè Fednel fè nou fè plis ke 2 zèdtan epi madanm Fednel ap batay avèk yon demon nan lopital la. Nou swe nou sèch. Men lesyèl te la. Amèn. Amèn. E menm jan Bondye li fè yo ba yo teyat lopital la, se konsa tou y ap leve yon bon maten epi y ap wè pitit gason yo a ki kanpe ki mache. Ah mwen kwèl wi mwen menm, mwen kwèl wi mwen. Konbyen moun k ap kontinye kwèl? Konbyen moun k ap kontinye kwèl? O non de Jezi. E alò, nou di evèk la mèsi ki te ankouraje nou tou, e pou nou kapab fè travay sa a. E se yon travay n ap fè pou jiskaske Jezi Kris li menm, li pran ti souf nou an. Paske travay kretyen an se evanjelize epi priye ak moun. Sa se travay la sa, priye ak moun, evanjelize. Nou kwè, e toutalè, n ap mande sòlda yo pou n kapab ede nou fè yon priyè pou li, a la glwa de Dye. Amèn.